septanm 2017. Ann wè kouman lari an te ye yè, lapolis kraze avèk gaz lakrimojèn manifestasyon Fanmi Lavalas t ap òganize jounen 11 septanm lan, sanl pat menm gentan demare, se sa yo rele kraze ze a nan vant poul la. Yon manifestasyon ki te òganize, ki t ap òganize evidaman, pou make 29 vyèm anivèsè masak Sen Jan Bosko. Repòtaj Guerline Moristin. Li te anviwon 10 zè nan maten, manifestasyon an potko prè pou demare. Kèk minit aprè, militan Lavalas mete ak manm lòt òganizasyon popilè te kòmanse rasanble youn pa youn, de pa de. Pandan tan sa, plizyè ti gwoup moun te gentan fòme pou denonse bidjè 2017 2018 la, pandan yo t ap lanse pawòl piman bouk kont chèf leta peyi a. Rive 11 è nan maten, manifestasyon an pral pare pou deplase, ajan polisye ki te sou plas yo egzije notifikasyon jan lalwa mande sa a, men pèsonn pa t an mezi pou di nan men kiyès dokiman sa ye. Pito Jovenel rele tout polisye, mesye, antre nan baz wi, kite moun yo manifeste. Sa ki vin lakòz gwo bouch louvri ant polisye ak manifestan yo ki t ap pare pou demare manifestasyon an. Gaz tire, manifestasyon an gaye. Boulos ba yo kòb pou yo anpeche pèp la manifeste, men yo kòmanse fè dezòd. Men lapolis kòmanse ban nou gaz nou poko sòti. Boulos apèd, Brandt ba yo kòb pou anpeche pèp la manifeste. Viv revolisyon! Viv revolisyon! Wi! Responsab plizyè òganizasyon ki te sou plas kalifye de entimidasyon aksyon polisye yo. Toutfwa, yo pa antann bay legen. Yo menase rete mobilize jiskaske yo derasinen rejim sa a. Enben, n ap batay nou menm andedan katye popilè yo pou bidjè sa a pa aplike. Enben, jodi a, men nou gen lapolis anfas nou ki reprezante yon tonton makout ki vin kraze manifestasyon. Nan sans sa, nou di popilasyon rete mobilize pou n kontinye batay. Sa vle di nou menm, nou se wozo, menm si nou kase, menm si nou koube, nou p ap kase. Guerline Morestin, Caraïbes FM. Mèsi anpil Guerline Morestin. Fòk nou presize, donk sanble manifestasyon sa te gen plizyè branch, puiske yè nan zòn Chandmas e nan Chavann nan egalman te genyen plizyè manifestan ki yo menm te pase la toujou pou denonse kesyon bidjè a. Se nan zòn Chandmas yo t al kraze branch sa yè. Èske yo te gen menm objektif? Nou pa konnen. Men yè nou te remake prezans anpil moun vrèman yè ki te pase nan wou Chavann nan e ki t al kraze nan zòn Chandmas. Antretan, Guerrier, fòk nou di platfòm politik Pitit Desalin denonse sa li rele konplo egzekitif lan ak tout palmantè yo kont popilasyon an ak yon bidjè li di ki kriminèl ki vote nan palman san okenn konsiderasyon pou popilasyon ayisyèn nan. Sekretè jeneral platfòm nan Moïse Jean Charles ki estime bidjè sa rantre nan kad demach ekip an plas lan pou mete popilasyon an nan plis mizè anonse yon nouvèl jounen manifestasyon jounen madi 12 septanm lan pou fòse egzekitif lan tounen sou bidjè sa ki monte tout taks yo. Nou envite w koute deklarasyon Moïse Jean Charles nan mikwo Ganito François. Nou te anonse pèp ayisyen an, nan premye tan Jovenel Moïse ke yo te enpoze nan tèt peyi an, non sèlman nou pa te pale, men nou te prefere ekri pou n di atansyon ou sou yon movèz pant. Jodi an nou tout konnen a mèt fwa nou repete bagay sa yo. 1, li pran desizyon sou dosye gaz lan. Nou rele anmwe li pa di anyen. Li pran desizyon sou dosye lame an. Nou rele anmwe li pa di anyen. Ouvriye yo rele anmwe li pa di anyen. Anplwaye yo AVC te rele li pa di anyen. Answit, moun tou k ap viktim anndan CME jodi an. M te nan lari an, m te wè rèl taksi moto yo. E vin jwenn anndan inivèsite yo, anndan mache yo, toupatou, Klas mwayèn, peyizan, tout moun ap rele anmwe. Maten an m vin pale avèk piblik lan. M vin di nou, apati premye oktòb, si n pa pran responsablite nou, nou pral konnen moman difisil anndan peyi a. Jodi a, jan m wè gen mobilizasyon k ap fèt nan tout kapital la, atravè tout vil yo, oubyen nan tout depatman an, lwès peyi an, e gen moun tou k ap soti nan lòt depatman yo, k ap vin nan manifestasyon an. Se tankou se yon kontra nou gen avèk Jovenel Moïse. Se tankou se yon kontra nou gen avèk entènasyonal lan. Se tankou se yon kontra nou gen avèk laboujwazi ki pa vle chanjman nan peyi an. Si moun yo sòti, ebyen, bidjè Jovenel la, li bwè lwil. Si moun yo pa sòti, se si e sèten li kapab pibliye l. E si moun yo sòti, Jovenel Moïse pibliye bidjè an, ebyen, li p ap gen dòmi. M panse ke apati de demen, tout moun k ap swiv nou la a, yo konnen yo pral sòti nan twazyèm nan, pou yo rive devan moniman Papa Desalin ki sou Channmas lan. Nou pral pran wout devan Pèpetyèl Belè, answit nou pral desann Kafou Peyan, aprè nou pral avanse pou n al rejwenn moun k ap tann nou nan Kafou Ayewopò lan e nou pral monte sou otowout Dèlma a pou n pase pran moun ki kanpe nan Dèlma 32. Gen yon manifestasyon k ap sòti Petyonvil k ap vin rankontre ansanm avèk nou nan Dèlma 75. Jodi a, moun k ap tande m oubyen moun k ap swiv nou la jodi a, m vin di nou se pa yon manifestasyon Pitit Desalin oubyen Moyiz Janchal, men se yon manifestasyon sitwayèn. Se moun ki te viktim anba Tèt Kale, se moun Lavalas jodi a yo tou ki viktim anba Jovenel Moïse, se moun Lapè, se moun OPL, moun Fizyon, moun lansanm pati politik yo ki yo menm viktim anba bidjè sa a oubyen desizyon Jovenel Moïse ap pran anndan peyi an, sa konsène yo tout, ke jenn fanm, ke elèv lekòl, ke jenn gason, tout moun, ke klas mwayèn, nou tout nou konsène. M vin dekouvri se sèlman ti gwoup moun ki te finanse kanpay Jovenel Moïse yo, jodi a ki santi yo alèz anndan peyi a. Nou menm klas mwayèn, nou pa egare, nou pa enbesil. Lè yo mande yon moun pa rapò sa gouvènman an di, moun ki te gen kat elektoral, yo pa valab ankò. Men gouvènman mete nan bidjè 2017, 2018 lan, moun ki bezwen kat elektoral oubyen ki bezwen sin, il fò ke w peye 2500 goud pou bagay sa a. Jodi a, èske se pa ekate y ap ekate nou anndan peyi an, klas mwayèn? Èske se pa ekate y ap ekate nou anndan peyi an, mas yo? Sa fè m mal, senatè depite ki sanble nou, ki soti nan klas mwayèn nan, yo gen kè yo vote bagay sa a. Nan sans sa a, mwen menm, nou vin lanse yon apèl pou n di tout moun apati de demen, Jovenel Moïse, si l pa pran desizyon, otomatikman manif lan fèt, moun yo soti nan lari, li pa fè bak, pral gen pwochèn manifestasyon ki pral fèt yo, aprè 3 jou oubyen 4 jou oubyen 5 jou, ebyen, p ap gen dòmi. La ou t ap koute senatè Moïse Jean Charles. Prezidans lan salye vòt bidjè 2017 2018 lan nan palman an, li konsidere tankou yon pa nan bon direksyon pou devlopman peyi an. Daprè youn nan pòtpawòl prezidans lan Tamara Orion, bidjè a se sèl mwayen pou gouvènman an bay popilasyon an pi bon sèvis. Popilasyon an pa dwe pran nan manipilasyon okenn sektè ki pa vle gen stabilite nan peyi an, alòske nouvo taks yo se mwayen anplis pou chak sitwayen patisipe nan devlopman peyi an, daprè Tamara Orion ki te nan mikwo Michel Joseph. Laprezidans, maten an, salye travay palmantè yo ki vote lwa finans 2017 2018 la. Fòk nou di lwa finans sa se premye lwa finans depi 2013 ki respekte delè legal yo. Se gras ak bidjè sa tou pou popilasyon an konprann ke gouvènman pral gen 2 gwo chantye ke li pral angaje anndan peyi a. Pandan wikenn ki sot pase a, nou tande gen anpil pawòl, anpil manipilasyon ki ap fèt sou bidjè repiblik la. Kite m di popilasyon an ke stabilite politik se pi gwo byen piblik. San stabilite, p ap kapab genyen devlopman tout bon ke n ap chèche a. Nou menm k ap gade m e k ap koute m la a, an nou rete tèt frèt. Men kisa bidjè repiblik la ye? Bidjè repiblik la gen yon pati ki alwe a fonksyonman e gen yon lòt pati ki alwe a envestisman. E bidjè sa a, bidjè 2017, 2018 la, gen yon gwo inovasyon ladan l, piske chak fwa nou tande prezidan repiblik la k ap pran lapawòl, li mete anpil aksan sou enèji elektrik, nesesite pou genyen kouran anndan peyi a 24 sou 24 e la a nou nan delè 22 mwa. E inovasyon k gen nan bidjè sa a, jan m t ap di l lan, se ke yo pral egzonere, sa vle di yo pral wetire tout taks sou materyèl moun ap enpòte ki gen pou wè avèk kesyon enèji solè. Jan m sot di l talè a, pa gen ankenn peyi ki kapab rive devlope san l pa genyen kouran elektrik, san l pa genyen dlo potab, san l pa gen bon jan lekòl. E pou devlopman sa yo, yo fèt, fòk sitwayen ak sitwayèn yo, yo menm yo patisipe ladan l. Depi 7 fevriye 2017, prezidan repiblik lan poko janm siyen ankenn rezolisyon ak entènasyonal lan nan sa ki gen pou wè avèk kesyon bourad lajan. Sa pa vle di pou otan pa genyen de pwomès ki fèt. E se gras avèk taks sitwayen ak sitwayèn yo, gen anpil chantye ki deja angaje anndan peyi a. Karavàn chanjman ki te lanse premye me 2017 nan Lagranj, ki kite jodi a plis pase 100 kilomèt de wout agrikòl, ki kire plizyè kilomèt kanal dirigasyon ak drenaj, tout travay sa yo fèt gras avèk taks popilasyon an. Jodi an, karavàn chanjman li twouve l dan le gran Sid. Gen plis pase 22 kilomèt de wout ki gen asfalt ki depoze sou yo. Travay sa yo fèt, sitwayen ak sitwayèn, gras avèk patisipasyon pa w. Vwala Tamara Orion. Plizyè òganizasyon ki ap defann dwa moun reyaji sou vòt bidjè 2017 2018 lan. URAMEL, rnddh, JILAP, card avèk POHDH denonse vòt pwojè lwa finans 2017 2018 lan, yo estime ki pa an favè popilasyon an. Defansè dwa moun yo kwè bidjè 2017 2018 lan vyole manman lwa peyi an avèk taks yo jije ki ilegal. Koute esplikasyon direktris egzekitiv JILAP lan, Jocelyne Colas Noël ak sekretè egzekitif POHDH lan, Maxime Rony, yo te nan mikwo Florence Disney. Pou les organisations de la société civile en général et le secteur des droits humains en particulier, cette loi de finances induit clairement que la question des droits humains ne constitue pas une priorité pour l'administration Moïse Lafontant. Les taxes illégales et droits de douane nouvellement créées pour atteindre l'augmentation de 30% prévue affecteront directement les plus pauvres. Le secteur social est traité en parent pauvre. Une quittance est accordée au fonctionnement du pouvoir judiciaire, en particulier le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, CSPJ. Le service de la dette est passé de 10 milliards 352 millions à 14 milliards 179 millions. 11 milliards 148 millions sont consacrés dans une rubrique appelée intervention publique. Parallèlement, le président de la République dispose de près de 5 milliards de gourdes pour ses activités personnelles de caravane. Pourtant, le Parlement, instance de contrôle des actions de l'exécutif, n'en exige aucune reddition de compte. Le vote du mercredi. Apati mèkredi 13 septanm lan, Asosyasyon pwofesyonèl majistra yo ki regwoupe divès jij nan sistèm lan ap demare ak yon grèv 2 semèn pou fòse otorite yo pran responsablite yo. Youn nan responsab asosyasyon eksplike anvlòp ki alwe ak CSPJ an nan nouvo bidjè a pa sifi pou reponn ak bezwen aparèy jistis lan puiske gen ijans pou ta rekonstwi sèten tribinal daprè sa jij Rwando Sainvillier fè konnen. Li te nan mikwo Mcguerson Philistin. Bon, nou nan de konsè avèk ansanm majistra yo nan nivo asosyasyon pwofesyonèl dè majistra, nou lanse yon arèt travay k ap kòmanse mèkredi 13 septanm pou rive vandredi 22 septanm 2017. E arèt travay sa ke nou lanse, se pou nou eksprime konstènasyon nou e endiyasyon nou, kòman nou revòlte pa le fè ke lè senatè de la repiblik n'ont pas pris en compte les différentes campagnes de sensibilisation, différentes correspondances et appels que nou te adrese à leur endroit pou sa k konsène la mèg alokasyon bidjetè ke yo te atribye a CSPJ atravè bidjè 2017, 2018 la. Nou konnen ke le CSPJ, li te genyen des prévisions budgétaires de 3 milliards 700 millions de gourdes e ki pa t ap pèmèt ke nou la tout bezwen yo, men ki ta kab pèmèt aske pouvwa jidisyè la li kòmanse releve de boubye ke li ye an e ke sèten pwoblèm ta kapab rezoud. Men malerezman, lè senatè yo fè soudorèy, yo pa tande nou e yo afiche yon mepri total vizavi de ansanm de revandikasyon ke, ke se swa CSPJ oubyen asosyasyon de majistra yo te genyen. Donk, non sèlman nou fè grèv davètisman sa a, pou ke nou di gon ansanm de lòt pwoblèm antretan, si yo pa rezoud, e n a pral rantre ankò an grèv, e apati di premye lendi du mois d'octobre, ki ap make la réouverture des travaux judiciaires, la réouverture des tribunaux. Donk, en attendant ke nou rantre nan tan mwa d'octobre la, nou bay avètisman sa a, paske an oktòb, se ap yon mouvman ilimite si toutfwa yo pa tande nou. Donk, nou egzije nan nivo asosyasyon an pou ke gen plis mwayen ki bay a CSPJ, ki se ògàn k ap administre pouvwa jidisyè lan, e nou fè konprann ke n ap atire atansyon tout moun k ap tande nou sur le fait que 1,12 milya de goud lan, gen yon pati ki pou la Cour de cassation, e aprè ap gen mwens de milya de goud pou CSPJ administre près de 200 tribunaux de paix, 18 tribunaux de première instance, 5 cours d'appel, et également tous les juges yo peye à travers de budget, pour payer le personnel au niveau de l'administration centrale du CSPJ et pour également répondre avec ensemble de besoins en termes de fonctionnement et de moyens de travail, la trop pauvre. Donc voilà pourquoi nous demandons pour que, entre-temps, les pouvoirs politiques soient capables de prendre en considération ensemble de revendications sa yo. Nou mande tou pou ke prezidan repiblik la, li fè le nécessaire, paske gen 75 dosye CSPJ achemine a egzekitif la pou ki konsène renouvèlman manda de jij e pwomosyon jij yo. Jiska prezan, donk, rien n'est fait depi mwa d'avril. E n ap egzije tou pou ke le transfert du contrôle administratif et de la discipline des greffiers, des huissiers, audienciers et du reste du personnel de la justice kapab rejwenn CSPJ. Paske li pa nòmal pou ke ou gen yon ògàn k ap administre le pouvoir judiciaire, alors que le gros personnel de la justice li ankò entre les mains du pouvoir exécutif par l'entremise du ministre, du ministère de la Justice. Mouvman sendikal ayisyen lanse yon modòd grèv pou jounen lendi 18 septanm k ap vini la. Objektif yo se mande egzekitif lan pase men nan bidjè an ki monte tout taks yo. Jean Georges Blaise. Nou di pèp la, rete mobilize, grèv nan dèyè gouvènman, grèv nan dèyè l, grèv nan dèyè l. Guy Vilcin nan mitan plizyè lòt sendikalis ayisyen ap rele anmwe kont nouvo bidjè Repiblik 2017 2018 lan ki deja vote nan palman an. Pwotestatè yo ki di bidjè sa pa ka pase, di non ak dispozisyon ki pran pou ogmante taks sou paspò, matrikil fiskal, asirans machin ak lòt dokiman ankò tankou kat idantifikasyon nasyonal lan ki te konn fèt gratis ti cheri ki jounen jodi an pase nan 2500 goud. Yon desizyon enjis, kriminèl, daprè sendikalis yo ki wè nesesite pou gouvènman an ta pase men nan bidjè repiblik lan. Carlo Napoléon. Aprè n fin pa konstate pwojè lwa sa a pral tounen yon lafliksyon pou popilasyon an, kote yon paspò pral koute 12 mil goud, yon matrikil fiskal 2500 goud, yon pèmi kondwi 2500 goud a 12 mil goud, yon kat idantifikasyon nasyonal pral koute 2500 goud, yon kontravansyon pral koute 10 mil goud pou chofè moto, chofè kamyon, eksetera. Pou tout bagay sa yo, an diplis, fò w fè deklarasyon definitiv denpo. Pèp ayisyen an p ap kapab pote bagay sa a. Se kòmkwa se nou k te manje pwa. Non, nou pa t manje pwa, nou p ap bay lapire pwa. Pou fòse gouvènman an tande larezon, pwotestatè yo kenbe dat 18 septanm ki ap vini la kòm yon jounen grèv avètisman. Pwotestatè yo ki di kou sa p ap pase mande tout sektè pote kole. Guy Vilcin, Similien Hermanes. 18, se grèv jeneral sou tout peyi a la, sètadi l ap kòmanse de 6 è di maten jiska 6 è di swa. Sa se premyè manch lan. Nan dezyèm altènativ lan, n ap prepare pou pèp ayisyen an. Nou di pip kou mawo. Nan lakou pengwen, tout moun ret lakay yo, rete mobilize. Lwa finans petwo taks sa a nou p ap pran l. Yo fin manje kòb Petwo Karibe, kounye a pa genyen l ankò, yo tounen sou yon lòt fòm. Yo fè petwo a Karibe a tounen sou yon lòt fòm, ki se petwo taks. Nou p ap pran l. Yon jounen grèv avètisman antouka, tou 2 chanm yo deja vote pwojè lwa de finans lan ki deja leve plim sou do lòt sektè tou ki pa byen wè non plis pozisyon palmantè yo sou kesyon an. La ankò, sendikalis yo pa kache desepsyon yo. Guy Vilcin. 5 milyon chak nèg pran, chak nèg gen pakèt kòb yo nan chanm nan. Kòman w twouve sa? Sa se yon chanm desepsyon, sa se yon chanm de la wont, sa se yon chanm pou m pa di se yon chanm twalèt. Men monchè, antouka, bagay sa p ap pase konsa. Si gen modòd grèv ki anonse pou semèn ki ap vini la a, konsa tou gen lòt sektè ki pa deside rete bwa kwaze kote yon seri mobilizasyon deja anonse sou beton an. Èske se menm ekip ki te toujou konn nan lari an ki deside repran baton pelerinaj yo? Antouka, tout mouvman sa yo anonse yon semèn aprè ouvèti klas la ki sanble pral pran kou. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi bokou Jean Georges Blaise. Sendika anplwaye UAVCT manifeste yon fwa ankò yè 11 septanm lan. Anpil moun t ap mande kote yo ye, èske yo la toujou? Piske komisyon k moute la, se yon komisyon madan ògàn ki vin koupe tèt san gad dèyè, ki vin met apse sou klou sou revandikasyon sendika a te gen avan. Anpil nan anplwaye viktim yo te di yo pa konprann konpòtman sendika a. Sendika a fè tande ke l la, li bèl e byen egziste. Pwotestatè yo menase paralize enstitisyon an yon fwa ankò apati de premye oktòb si revandikasyon yo a pa jwenn satisfaksyon. Yo egzije pèman yon katòzyèm mwa salè epi reyentegrasyon anplwaye ki an disponibilite yo. Repòtaj Johnny Ferdinand. Alòske enstitisyon an ap fonksyone jan sa abitye ye, yo se plizyè dizèn anplwaye ki te jwenn lèt mizandisponibilite yo ki manifeste maten lendi a devan biwo kowòdonatè komisyon an, Rolph Dubic. Move konkong pwotestatè yo ki jwenn soutyen sendika anplwaye yo pa mete dlo nan bouch yo ni pase nan 4 chemen pou egzije reyafektasyon yo nan enstitisyon an. Yo lonje dwèt jida yo sou nimewo 1 komisyon an ki pa deside tande rezon. Jean Roudy Saint Juste se pòtpawòl sendika a. Nou vin la pou n di misye, 1, fòk moun sa pa, fòk moun yo kapab rejwenn djòb yo. Paske dèlè 90 jou an prèske rive, fòk moun yo ka retounen nan djòb yo. 2, nou mande moun sa yo, moun sa yo poko jwenn katòzyèm mwa a, fòk yo jwenn katòzyèm mwa a. Paske nou konprann se yon politik de pwa de mezi. Anviwon 2 mwa aprè enstalasyon l, bilan komisyon an negatif, si n dwe kwè pòtpawòl la. Roudy Saint Juste fè konnen kowòdonatè a ale pi lwen pase sa dekrè 22 jen an ba li kòm misyon. Li soulinye tou, desizyon mesye Dubic pran pou mete sou kote plizyè santèn anplwaye san lajan, san konnen kilè y ap tounen, se yon revokasyon makiye. Sendikalis la denonse sa l rele movèz fwa bò kote Rolph Dubic ki te pale avè l nan telefòn sou sijè sa. Misye mande sa t ka fèt. M di mesye, m di kòdonatè, sa k posib pou n fè a pa lòt bagay se reyafekte moun yo. Misye di non, li p ap reyafekte moun yo. Si gen detwa moun nou ka voye nan lòt enstitisyon, n ap voye nan lòt enstitisyon. Sètadi misye konnen klè se revoke l revoke moun yo. E si misye vle prèv, lè misye t ap pale avè m nan, m te tepe vwa l. Mouvman sila sanble pa lwen pou pran jarèt. Jou komisyon an konte selon pwotestatè yo ki reklame depa komisè yo san kondisyon epi nominasyon yon direktè jeneral tou nèf ki dwe soti anndan OAVCT menm. Yo menase fèmen pòt enstitisyon an nan jou k ap vini la yo si pèsonn pa di yo anyen. E nou di prezidan Jovenel Moïse, si nan jou k ap vini la, komisyon sa yo pa mete l deyò anndan enstitisyon an, nou menm nou pral fèmen bwat la, menm jan li te kòmanse 22 me, nou te fè 6 semèn nan, nou pa konn pou konbyen tan nou pral fèmen bwat la. Men nou pral fèmen bwat la sou tout etandi nasyonal jiskaske mesye sa tande larezon, jiskaske yo retire komisyon mete yon lòt moun kòm direktè bwat la. Sa, nou egzije sèt fwa si ke direktè k ap soti a soti anndan enstitisyon an. Jouk kilè ap resi gen estabilite anndan OAVCT, yon kesyon menm otorite yo sanble pa gen repons lan. Li enpòtan pou n fè remake tou, enfòmasyon yo fè kwè okenn nan manm komisyon teknik restriktirasyon an pa met pwent pye l nan bwat la depi anviwon 2 semèn. Enben, n ap envite tout anplwaye OAVCT san distenksyon demen nan Kafou Ayopò pou n rejwenn moun Sonapi yo. Sonapi ap rejwenn ona, ona ap rejwenn OFATMA, epi pou n al fè yon sèl avèk klas politik la pou n al di Jovenel Moïse nou p ap pase 7 fevriye 2018 avè l nan tèt peyi a. Johnny Ferdinand, Caraïbes FM. Johnny Ferdinand, aktivite eskolè yo reprann nan tout bon jounen lendi 11 septanm nan, sa ki pwovoke anpil anbouteyaj nan zòn metwopolitèn nan. Nan lekòl yo, anpil elèv reponn prezan tou. Èske n dwe kwè ke ane lekòl sa ap yon reyisit? Davidson Sefort. Chofè machin tout kalte ki an kòlè k ap frape volan, kout klaksòn pasi pala chak segonn. Chofè moto k ap tante jwenn ti kwen pou pase nan mitan liy machin men longè ki okipe wout yo. Yon blokis tèt chaje ki di klèman ke lekòl la ouvè tout bon jounen lendi 11 septanm lan. Sou otowout la, nan ri segondè yo, se yon sitiyasyon konplike nan komin Dèlma. La a, fò w gen plis ke pasyans pou w pa anvi kase tèt tounen lakay. Menm chofè moto ki pa janm pa prese, oblije kanpe pandan kèk minit avan liy yo mache ti kras. Se menm tèt chaje a nan Petyonvil, nan ri Panamerikèn, Gaba, Lamar, Oje ak lòt ri ankò. Enpasyans lan vizib sou vizaj kondiktè yo. Sila yo ki dwe depoze pitit yo lekòl pou answit al nan biwo pi preyokipe toujou. Se sèten anpil nan yo an reta jodi a. Li deja 8 è ak 10 minit nan maten. Nan mitan vil Pòtoprens, blokis la pi rèd toujou maten lendi a. Liy machin ki okipe ri yo fè vil la sanble ak yon nich foumi. Lali, Kanapevè, ri Kapwa, eksetera. Nan chak kafou, polisye k ap asire sikilasyon yo sanble depase pa kantite machin ki nan ri yo. Nan menm moman an, nan syèj dèyè machin yo, sou ban kamyonèt ak otobis, pifò pasaje yo se moun ak inifòm, y ap pran direksyon lekòl. Se tout bon, vakans yo fini jounen 11 septanm lan, devan baryè lekòl, preskolè, fondamantal oubyen segondè, anpil elèv kanpe. Sou lakou lekòl yo, nan sal klas yo, elèv yo reponn prezan. Lavi lekòl la reprann tout bon jounen lendi 11 septanm lan, dizè nan maten, nou nan lise Fritz Pierre Louis, ri Sent Onore, Pòtoprens. Diverjans ant lè diferan kategori sosyal, pwoblèm ant plantè blan e lè negosyan, pwoblèm ant plantè blan e lè afranchi, pwoblèm ant plantè blan e peti blan, pwoblèm ant peti blan e afranchi. Yon jounen mouvmante ki make lansman definitif rantre lekòl la, menm si sèten timoun toujou ap tann materyèl nesesè pou yo reprann chimen klas yo. Yon lane eskolè ki lanse san gwo tèt chaje, menm si toujou gen kèk enkyetid, piske tout kondisyon pou asire reyisit ane lekòl sa a pa reyini, san konte lòt pwoblèm tout kalte ki ka vin deranje bon dewoulman ane lekòl sa a. Li rete pou n kwaze dwèt epi espere. La contradiction la plus préoccupante, c'est celle qui opposait les esclaves à l'ensemble des. Davidson Safort, Caraïbes FM.